Bonsoir. Mèsi anpil, mèsi pou prezans nou. E nou la jodi an, nou tout konnen poukisa. N ap selebre avèk djaz nou, avèk Harmonik, n ap selebre 15 an. E jodi an nou la, mwen menm mwen vrèman kontan, se yon plezi li ye pou mwen. Non pa m se Angie Bell, pou mwen la, paske mwen te la depi nan premye jou. E jodi an, mwen vrèman, vrèman kontan nan vil Okap pou nou sou tab sa ansanm pou n ap selebre 15 an Harmonik. Tankou jan yo toujou di an, 15 an pa 15 jou, se anpil travay, anpil sakrifis, anpil bèl bagay ke m ap mande nou tout ki la, tout manm laprès, zanmi, envite pou nou bat yon gwo tonton bravo pou nou di Harmonik byenvini Okap e bòn fèt 15 an. Ok, m salye tout medya ki deja la, ki prezan. Non pa m se Céant Maxi, men anpil moun konnen m sou non Maxi Prod. Ankò kite m salye tout konfrè jounalis ki deja prezan e Okap e m felisite anpil jèn e ki nan medya bò isit lan m wè k ap fè yon gwo travay. E mèsi ankò pou bèl mesaj nou voye pou vil Okap paske e m panse nou voye yon mesaj ki trè trè pozitif pou zòn nan e m panse se youn nan rezon ki koz Harmonik e vini fete bò isit la. Konferans de près lan, li, jan l te anonse an, li ap kontekstyalize pou kenzyèm anivèsè djaz lan k ap fete Kòm e Plaj, men n ap eseye gade tou kèk anekdòt ki make djaz lan, n ap eseye gade ki kote djaz lan sòti paske non sèlman nou se medya k ap bay enfòmasyon, men fòk nou gen enfòmasyon tou pou n pataje avèk lòt moun k ap tande nou oubyen odyans nou genyen ki ap tande nou. E petèt e m panse djaz sa ki rele Harmonik la sot. Gade sa, ok. M panse djaz ki rele Harmonik lan, djaz lan e li fonde an 2008. M panse maestro Nickenson Prud'homme, m pa menm bezwen pale de kiyès ki Nickenson Prud'homme, nou konnen ki pakou maestro an e genyen nan Zenglen e kisa misye reprezante anndan biznis mizik lan e ou konnen ki koneksyon ki egziste tou pa rapò avèk sa misye reprezante anndan biznis mizik lan. N ap eseye gade non djaz lan, kote non sa sòti e m panse jounalis ki la yo tou e ap genyen chans pou poze tout mesye yo ki la kesyon konsènan djaz lan e men pa rete nan kontèks, n ap eseye rete nan kontèks vrèman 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 nan kontèks e 15 an Harmonik se 15 an ap fè. M pa konnen e si se pou kesyon anekdòt ki make djaz lan maestro, m pa konnen si se ou menm oubyen si se Magdi. Magdi k ap eseye pataje avè nou e m p ap di nesans Harmonik men kèk eksperyans ki petèt make nou nan djaz lan, ki kote djaz lan sòti pa rapò avèk nou menm ki rive la jodi a. Maestro a fatige anpil wi papa. E m santi nou yon jan frèt, m pa konn sa k pase men dabò m ap ekskize n oprè de m ap ekskize n pou reta lan. Harmonik jwe yè Pòtoprens, se yon bal ki te manke cancel, men nou batay, nou batay paske fò n te fete. Premyèman se te Okap e nou te sipoze fè l, se la n te vle vin selebre. Men bagay lan te vin rive kote ke n te gen yon demann Pòtoprens, men demann lan vin rive kote ke l vin shifte un peu sou nou. Donk, lè gen anpil ti bagay filaretòd ki pase, w konprann, yo ba nou, men nou rete kon vè kanni fò n fete kanmenm, fò n pase yon statement paske tout djaz lan te la, nou te oblije fete. Nou soti de Kinanm, n al nan La Réserve, men n fete kanmenm. E te gen anpil moun ki te vini, ke n ap di tout moun sa yo mèsi. Si jamè yo ta rive yo ta wè videyo sa a, pou yo tande mesaj la, pou n di yo mèsi, moun Petyonvil, moun Pòtoprens ki te debake yè swa. Harmonik, e kijan Harmonik fèt? Maestro a kòmanse lontan pandan l timoun. Men m se yon fanatik maestro a tou pandan m te timoun. Donk maestro a, lè m ap pale de li, m di m se ansyen fanatik li, m pa vle n panse ke maestro a gen 20, 30, 40 an anplis mwen ditou. And maestro a se solo l te ye. M sonje m piti yon lè, m te gen 16 an, djaz mwen ouvè pou Zenglen, epi m ap gad Nickenson Prud'homme k ap jwe. Epi m di kèt, m ta renmen yon jou menm jan avèk li. E jodi an la m gen posibilite pou m nan menm djaz ansanm avèk li. Donk m vin nan Kadans, epi yon lè pandan n ap pati, epi kiyès ki chita nan menm avyon ansanm avèk mwen? Nickenson Prud'homme. De ateri Miami pou m t al etidye, epi m vin abite tou prè estidyo Maestro a. Epi maestro a vin envite m sou dezyèm albòm solo ke l t ap fè. Nan dezyèm albòm solo ke l t ap fè, epi se konsa djaz lan vini. Harmonik vin pran nesans apati de solo Jere m e Sa pa bon, tout mizik sa yo ke maestro a Konsekan, tout mizik sa yo ta pral sou albòm solo, se konsa albòm sa vin Harmonik. Donk depi lò nou kenbe, nou pa janm lage, e bi nou, objektif nou se pou Harmonik vin tankou yon Septen, yon Tropicana, paske nou pa ta renmen l kanpe, nou pa vle kraze l e nou pap janm kraze l. E m di w, jan m di l yè swa, m ta renmen gon jèn ki ap gade m la epi ki ka met GNB nan dèyè l pou l vin pran plas mwen an, pou l kontinye travay lan, ni pou fè sa, menm pou maestro a. Paske Harmonik se patrimwàn nou li ye, espesyalman pou moun Kap Ayisyen. Donk, m panse so far, m di un peu, m poko di tout. E pandan Magdy t ap pale de Maestro Nickelson Prud'homme, fò m di nou Maestro Nickelson Prud'homme, akote gran kibòdis ki genyen kòm Reynaldo Martino, kòm Tian Cito, e kòm Arly Larivière, Maestro a se youn nan kibòdis ki make jenerasyon pa l la. Maestro Nickelson Prud'homme e gen premye gwoup li a 7 an, ki te rele Chita Lakay Ou. Fò m di sa Maes. Maes lan e kòmanse jwe legliz a 9 an. A 9 an Maes lan kòmanse jwe legliz. Maestro Nickelson fòme premye gwoup li a 11 an. Gwoup sa rele Ribanbèl. M pa konn si sa Maes. Egzakteman. Epi, egzakteman. Epi Maes lan patisipe sou on pakèt, on pakèt pwojè. E nou konnen kisa Maes lan te antre nan Zenglen a laj de 20 an. E a 19 an, 19 an egzakteman. E Maestro a te nan djakout. Maestro a fè on pakèt, pakèt bagay anndan biznis mizik lan. Men m ap kite Maestro a pou l bay moun egzakteman ki kote rèv Harmonik lan. E nou konnen kisa Maestro Nickelson Prud'homme fè nan kesyon mizik, senfoni. Gen pakèt bagay m pa vle di Maes, men ki kote non egzakteman Harmonik lan sòti pou n ka vin kreye djaz lan nou. Bonswa tout moun, e bonswa tout jounalis, tout zanmi m ki la. M gen anpil zanmi mwen wè la nan medya. E nou konn kiyès ki Nicky, Nicky se nèg ki toujou pa pale anpil lan, ki te kòmanse ansanm avèk Zenglen ke nou konnen. Menm lè m pa site tout non djaz sa yo, men m pran djaz ke yo te plis konnen ki se Zenglen epi Djakout, m te fè eksperyans ansanm avèk yo. E rèv mwen, jan m di w pou Harmonix, jan Madi te di toutalè a, se pou Harmonik toujou egziste. E m pa renmen kòmanse yon bagay pou m kraze l nan wout. Ap toujou gen ti kasur men m toujou vle kontinye avèk rèv nou te genyen lè nou t ap konstwi l lan. Lè nou t ap konstwi l, nou pa t konstwi l pou n te kraze l, nou te di ke n ap konstwi l pou nou ka mete yon lonjevite ladan l menm jan Tropicana Septen fè l pou n kreye pepinyè epi pou jèn ki ap gade nou la tou ka kontinye rès travay la si yon jou nou pa ta kapab ankò, si nou pa ta la. Men rèv nou se pou n toujou kenbe Harmonik lan vivan e pou n fè mizik pou n bay fanatik yo plezi epi pou n pote de mesaj pozitif. Se rèv mwen sa pou Harmonik. E non sèlman bò kote Maestro Nickelson Prud'homme, men Magdi tou e fè yon pakèt bagay tou nan debi karyè l. E fò m di Magdi se yon jèn, m pa di Magdi pa jèn chantè kounye a, men lè Magdi te kòmanse l te enfliyanse anpil pa Michael Jackson. Michael te renmen anpil Jude Jean e m panse Magdi, m pa konnen si n konn sa kòm enfòmasyon, Magdi te nan Kadans aprè depa Jude Jean. E m pral mande Magdi kòman eksperyans yo te ye pou l antre nan Harmonik, kòman demach la te ye pou l te konekte ansanm avèk maestro an pou yo te jwe. Men m kwè sa kòmanse a Bahamas si m pa twonpe m. E koneksyon, ok. Wi, e lè m te vin abite bò studio maestro a, m te e Nicky te envite m sou album li, men te gen yon kesyon de al jwe solo, m te just konn al fè koral, tout bagay sa yo. E lè sa se te Chedly te la tou. Donk lè n ale nou wè n ap jwe, n ap relax, epi nou tèlman ap enjoy nou e vin di kèt poukisa n pa fè yon djaz. Donk m panse se apati de Bahamas sa yon gig solo Nickenson, ide Harmonik lan kòmanse. Men Nickenson te gentan itilize non Harmonik lan deja pandan l te solo. Donk se yon kontinite ke l ye. Ok. E nan tout karyè djaz lan, e yo gen 6 albòm, 6 bèl, bèl, bèl albòm, se chedèv. E m panse tout moun ki premye konekte avèk Harmonik, sa ki konekte yo se melodi, enèji e koneksyon ki genyen e avèk sa k ap di anndan djaz la. M p ap fè djòlè, men m panse gen anpil moun ki kwè nan kapasite pwodiksyon djaz la. Gen anpil moun ki konekte avèk djaz la pou sa djaz la reprezante. Rapid vit, ban m eseye pataje, m pa konnen si w ap pataje kèk. Ok. Djaz la genyen premye albòm djaz la ki sòti, se Jere m. Nou konnen kisa Jere m fè. E te gen yon solo Jere m prèske mwen menm m sonje lè m te tou pa tou piti. Gen anpil djaz Dèlma ki t ap entèprete mizik sa ki rele Jere m nan. E Jere m nan se yon sipèb mizik, m panse se youn nan klasik ki genyen sou albòm Jere m nan. Pou mwen menm, m panse Maes, m toujou gen difikilte sa. Gen anpil mizik sou albòm Jere m nan djaz la pa janm jwe. E mwen menm tou m gen anpil mizik ke mwen menm sou premye albòm djaz la ki se Jere ki pa janm pale, m panse m ka pale de sa. Epi m genyen dezyèm albòm djaz la ki sòti 2012 ki rele Let's Go. M panse se yon sipèb albòm ankò e m panse m ka retounen, maestro a ka retounen pale sou sa ankò. Djaz la genyen twazyèm albòm li ki sòti 2014 ki rele Diferan. Fò nou ekri wi, paske fò n bay enfòmasyon lè n ap bay enfòmasyon. Fòk nou pa fè menm jan a lòt moun ap fè. Lè nou gen enfòmasyon, fò n pataje enfòmasyon. Paske n se jèn, nou se larelèv, nou se moun k ap mennen medya yo. Epi genyen katriyèm albòm djaz la ki rele Degaje ki sòti 2016. Genyen senkyèm albòm djaz la ki sòti 2019 ki rele Respè. Epi genyen dènyè albòm studio djaz la ki sòti an 2022 e ki rele Matirite. E fò m di n tou djaz la genyen 2 albòm live, m pa konnen maestro si m twonpe m, gen yon albòm ki rele Kapote m kwè ki sòti an 2009. Epi genyen yon albòm live tou ki se albòm Casino de Paris. Ya, m panse nou ka retounen pale sou sa ankò. Men m pa konnen Angie si w t ap eseye gade kèk bèl mizik oubyen kèk bèl tit ki make djaz la oubyen ki make anpil moun e nan sou kesyon sou tout albòm djaz la. Definitivman, e m panse nan anpil bèl mizik e bèl videyo, nou kapab site Enkwayab, ki se yon eksperyans ke m te fè avèk djaz lan lè yo t ap filme li, ke mwen te vrèman kontan e m konnen yo k ap fyè. Mwen bouke, p ap negosye, p ap ka separe, Senplisite ke m konnen jiskaprezan anpil moun ap fou pou li, Debloke peyi an, Pwazon, Matirite, Egziste, Diferan, Dènye Chans, Jere m, Let's Go ki te featuring avèk Alison Hinds, Cheri Benyen m, Ilegal, Si m te genyen. Sa se kèk tit nan tout gwo hit ke djaz la nan tout karyè l pase. E nou t ap kontinye pou n di tou, djaz la se Harmonik e li gen yon pakèt mizisyen ki fè yon pakèt travay ekstraòdinè anndan djaz la. E djaz sa li rete la jiskaprezan, se pa paske se maestro Nickenson Prud'homme, se pa paske se Madi, men se paske tout mizisyen yo ki kolabore, ki dakò fè wout la ansanm avèk djaz la. E m panse maestro an, e rapid vit ou ka eseye gade e mizisyen djaz la ansanm avèk nou. Bon, nou gen Duckens ki la, nou gen JB, nou gen Jeff, m panse ki dèyè a, Ti Prud'homme, nou gen Ti Tanbou ki vwayaje avèk nou. E bon, misye se basis lan, misye rele Duckens, misye se JB gitaris, epi nou gen Ray ki jwe gita tou. Nou gen Jeff ki se batè djaz lan. Nou gen Ti Tanbou ki vwayaje avè nou la. Se te Wesner Saint Louis ki ta sipoze la men ki gen bagay pèsonèl li l ap jere ki pa gentan vini. Men Ti Tanbou avè nou pandan, bon depi 2008 Ti Tanbou te toujou la. Epi Wowo! Wowo! Wowo se road manager nou ki te toujou la avè nou. Epi ki te toujou la avè nou. Epi nou genyen E Cockney ki se neve Roro, ki se road manager nou kounye a. So far, epi Ti Prud'homme ki vwayaje avè nou, ki jwe tanbou tou pafwa avè nou. Epi nou gen Magdy ki se lead singer, epi mwen menm m se keyboard player djaz la. Maestro, keyboard player maestro. Ya, gen yon moun ki mande m pou m di kijan ou fè konekte ansanm avèk basis djaz lan ki se Duckens, yo estime ke ki ap jwe trè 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 byen. Bon men avan menm m ta mande w kòman w konekte a Duckens, m t ap mande Duckens menm Kòman Duckens fè konekte?